Bonjou tout moun. Bon dimanch avèk tout moun. Ni sa k malad, ni sa k lopital, ni sa ki pa malad, ni sa ki nan tout aktivite yo. M ap di yo yon bon dimanch avèk yo tout. Jodi a ankò, mwen vini la pou m di nou bon dimanch. Mwen swete nou tout anfòm avèk Granmèt la, Papa a, ki ba nou sante pou nou regle tout aktivite nou gen pou nou regle. Paske san misye, pa gen moun ki te ka fè anyen. Menm lè w wè mwen menm w wè la chèlbè tankou yon boutèy blan, si se pa t Bondye nan syèl la, m pa t ap la jodi a. Paske li ban m fòs, li ban m kouraj, epi m konnen se yon batay ki fèk kòmanse. Pou toutan m vivan, m ap toujou rete avèk ankourajman, fòs pa m, Bondye ban mwen an, pou mwen kontinye bay Bondye glwa, epi pou m kontinye tou avèk sa m bezwen regle. Jodi a, nou vin la pou nou pataje yon bon ide. Konsa tou, pou nou ka pataje yon move ide. Mwen swete ke nou tout moun ki pral gade videyo sa, e videyo k pataje deja, mwen di, mwen pa fè politik. Paske m wè gen anpil lòt moun pafwa ki voye kèk ti mesaj ban mwen k ap di, e mwen sipoze fèt atansyon, sesi sela. Mwen respekte sa, mwen respekte opinyon tout moun paske e nòmal yo konnen peyi a nan mond n ap viv la se yon tè glise. Pafwa gen bagay w ap di ki verite, se lanmò ki ou sanble avèk li. Mwen menm, m pa gen pwoblèm. Mwen pa gen pwoblèm pou mwen pale yon seri de bagay m wè ki pa fè m plezi. Pou mwen pale yon seri de bagay, sitou bagay k ap pase nan peyi Dayiti. Paske kote m ye a, kote m ye a, se pa nan mawon m ye nan peyi isit. Se yon kote mwen vin travay, men peyi m se Ayiti. Tout moun ki soti Ayiti, ki al viv nan lòt peyi, menm lè l mouri, li soti nan peyi Dayiti pou yon lavi, li vin chache yon lòt vi, yon lòt kote. Sa vle di espwa moun nan gen yon jou li ka sispann travay avèk moun, epi li ka chwazi al viv nan peyi l kote l te bati kay li, kote l te bati byen l, kote zansèt li ye, kote tout fanmi li ye pou l ka viv. Men, pandan l deyò a, pafwa l gen dwa ap fè nouvèl, bagay yo pa fè l plezi, li gen dwa gen yon opinyon pa l pou l pataje. Gen anpil moun ki gen yon pakèt opinyon pou yo ta pataje sou Ayiti. Men, se toujou menm jan de pawòl sa yo yo pè, yo toujou panse ke a ki de dwa yo mete pye yo nan èpòt Ayiti, yon malè ka rive yo. Mwen menm, si nou tout panse konsa, moun ki deja ap kofre pi piti yo, ap toujou kofre l. Nan tout peyi gen krim, se pa sèl Ayiti ki gen krim. Mwen ka konprann, lè yon krim fèt nan peyi Dayiti, li menm yo jis fè l, epi menm moun ki fè krim nan, nan figi menm fanmi moun ki mouri a. Sa se yon gwo pwoblèm li ye. Nan lòt peyi yo fè krim, sa vle di mwen te ka pran yon egzanp, yon krim, tankou Joy Flo, dènyè l tout lemond ap gade l, on mesye mete pye sou kou li, ki se yon polis k ap peze l, epi l mouri nan figi tout je mond lan k ap gade an, sa vle di se yon gwo krim li ye tou. Li gen yon fanmi, men nou tande tout sa yo di yo fè avèk moun sa yo. E nou genyen zòrèy, e nou genyen zye pou nou gade, nou wè ki sa yo di y ap fè avèk yo. Men pwoblèm nou genyen nan peyi pa nou Ayiti, moun yo nan figi nou. Moun yo nan figi nou, yo fè sa yo vle, yo di nou sa yo vle, epi yo menm kote avèk nou, nan menm kay avèk nou, nou pa ka pale pou nou di, men moun nan la. E di moun nan la, di moun nan la, se kiyès moun ki pral chèche l. Se pi gwo pwoblèm sa nou gen. Sa vle di, si nou menm pèp ayisyen k ap viv nan peyi a, k ap sibi tout aksyon sa yo, nou, menm lè nou vote moun, se pa li menm nou yo chwazi ba nou, se vre, men nou gen yon mach a swiv, tankou nou ka chwazi fè yon manifestasyon pasifik, mete pye nou deyò, mete jenou nou atè nan mitan lari Pòtoprens pou yo chwazi mete sekirite nan peyi a, pou yo ba nou plis moun ki edike nan afè bagay polis lan, pou yo mete yon bon jan sekirite nan peyi a, moun ki konnen, ki gen teknik, ki pou lè yon dezòd fèt nan yon zòn, ki jan pou yo antre, pou y al pran moun sa yo. Men si nou toujou rete, nou pa janm ka pale, nou pè di men bandi an la, nou pè di men kriminèl lan la, paske nou toujou panse ke yon bagay ka rive nou. Sa vle di, n ap toujou rete nan menm pwoblèm sa a. Mèsi anpil, Juicy. E n ap toujou rete nan menm pwoblèm sa a, paske nou pa ka oblije rete nan Etazini toutan, fòk nou al pran vakans nou nan peyi Dayiti. Men nou pa ka oblije ap pran vakans Sendomeng sèlman, nou pa gen kay Sendomeng, se kòmsi nou te toujou nan peyi etranje. Paske fòk nou peye otèl kote nou ale a, n ap peye manje yo byen chè, n ap peye tout bagay byen chè, paske nou nan yon, nou pa lakay nou. Men lè ou kite yon peyi ou di w al fè vakans, se lè w fè vakans lakay ou, ou konnen kay la se kay pa w li ye, ou p ap peye kay la, men ou konnen w gen pou w soti avèk lajan pou w al achte bagay pou manje. Men ou gen dwa lè w rive nan peyi Dayiti, nou konnen sou ki jan peyi sistèm nan ye, nou rive nan peyi Dayiti, nou kouche manje nou gentan kwit. Tout afè nou prepare. Menm benyen moun yo ta anvi benyen nou lè nou rive n al wè yo. Men nou konnen se pwoblèm ekonomik la, se vre ki fè moun gen anpil nan moun yo ki renmen lè nou fè al fè vakans nou bò kote yo, yo pran swen nou. Men lè nou fè vakans nou fè l Sendomeng. Se kòmsi nou te toujou nan peyi Etazini oubyen nan peyi kote nou te ye an. Paske nou rive nan peyi a fòk se machin pou n ap peye, pou n al achte manje nan yon restoran ki byen chè. Fò nou fè yon seri de, yon pakèt bagay. Fòtine, bon dimanch, mèsi anpil. Men nou oblije chwazi mete tèt nou nan yon kondisyon. Fò nou eseye travay pou nou wè kisa nou ka jwenn, ki solisyon nou ka jwenn avèk bagay sekirite, ensekirite sa k gen nan peyi Dayiti. Konprann? Pafwa, e konsa lavi an ye, anpil moun te ka pale. Lè w pale, bagay ki verite se lanmò li. Gen moun ki menm gen zanmi yo. Gen zanmi ki byen avè w, li gen yon pakèt zanmi. Yon pakèt zanmi ki gen dwa byen avè w, men genyen ki pa menm tou. Ou rakonte zanmi an yon pwoblèm, se kòmsi w te bay zanmi an yon panye mango mete sou tèt li pou l ap mache nan tout lari a pou l ap di men 3 pou 15. Sa vin fè ke ou vin gen yon seri de bagay nan ou menm, ou oblije pè pale li avèk yon seri de moun pou pataje santiman w. Ase souvan, si w gen yon zanmi w, ou mal pou pataje ide avè l, pa zanmi l, paske se yon strès li ye. Paske strès la se yon pi gwo maladi ki kò a pa ka, pa renmen. Lè w konsa, ou sipoze retire moun sa sou ou, paske si w t ap viv 70 an, l ap retire nan, l ap retire nan laj ou t ap viv lan. Paske se yon pwoblèm li ye pou ou. Lè w ap pataje ide w, santiman w, ou alèz, w ap ri, ou viv plis tan. Men lè w gen pwoblèm, pwoblèm nan se yon pakèt bagay li ye, lè w kenbe l pou kont ou, ou pa gen moun pou pale l, ou pa ka eksprime anyen, tout jan de bagay yo se yon koz yon pwoblèm. Jodi an, mwen jis moute live, mwen menm, mwen renmen fè live sa yo pou mwen kite yo sou chanèl lan, jis m panse ke menm lè ke yon moun pa wè l kounye a, men w ap toujou pase sou chanèl sa, w ap wè l, w ap tande l. Pèp ayisyen, kòm mwen t ap di dènye fwa, fòk nou sispann avèk sa fini la. Mwen menm, m di l sa fini la, fò nou on ti jan retire kò nou ladan l. Fòk nou gen yon bagay nou swiv li jiskaske nou wè kote l fini. Se kisa li ye? E pa vyolans. Nou ka fè yon manifestasyon pou sa. Jan ti fi a sot mouri an, ann pa oblije fèmen zye nou pou nou pran yon lanmò ankò. Gen dwa se lakay nou youn ki la a li prale pwochèn fwa. Fò nou pa asèpte bandi yo, fò nou pa asèpte bandi yo vin gen kontwòl peyi a nan men nou. Paske se pa bandi yo vre ki gen kontwòl peyi a. Se yon ti gwoup moun k ap manipile moun ki manke lespri yo, y ap jwe nan lespri moun yo wè ki mal fòme yo pou fè jan de bagay sa yo. Paske m di nou, pèp ayisyen, ti moun sa yo n ap gade yo, pa ka achte zam ki nan men yo a. Yo pa ka achte zam sa yo, e menm lè yo ta achte zam nan, yo p ap ka jwenn katouch pou yo mete anndan l, grenn katouch lan pou yo mete anndan l tout lasent jounen pou y ap tire. Nou menm nou sipoze fè yon manifestasyon pasifik nan lari Pòtoprens, kòm se Pòtoprens nou tout rete, pou nou di nou p ap pran yon lòt lanmò ankò, menm lè ap gen yon lòt lanmò nan yon lòt fason wi, men nou sipoze travay sou kondisyon sa. Kondisyon sa se yon kidnapè kidnape yon timoun nan telefòn li, l ap itilize telefòn nan pou jounen an, pou l ap pale avèk moun sa yo. Fòk nou fè yon jan pou nou travay sou sa, paske li repete souvan. Lè yon bagay ap repete souvan, nou sipoze chache yon solisyon pou li. Paske, si nou pa chache yon solisyon pou li, l ap plede repete, sa vle di nou renmen l konsa. Nou genyen konpayi Digicel yo k ap fè nou pase yon mizè, konpayi lòt telefòn yo k ap fè nou pase mizè, epi yo pa ka ba nou sèvis, nou sipoze atake yo pou yo ba nou sèvis la nòmal. Kòman yon moun fè ap rele nan yon telefòn, li se yon telefòn, li se telefòn Digicel, oubyen li se telefòn Voilà, oubyen li se yon telefòn Netcom, men non moun ki rele a, yo sipoze ba nou non moun ki gen telefòn sa a nan men li. Yo sipoze ba nou non moun sa a ki gen telefòn sa a sou non ni k ap itilize l, k ap fè vyolans lan. Yo sipoze ba nou sekirite nan peyi a, yon bon sekirite. Tankou mwen pa di nou yon seri, Ayiti gon pakèt polis ki pa menm, non yo pa menm nan, non yo pa menm nan lis polis ki gen, ki gen kòmsi k ap touche nan men gouvènman an. Gon seri de nèg ki gen inifòm nan sou yo, nan lari Pòtoprens, yo jis achte li nan kote a oubyen achte twal la yo bay fè l. Epi nèg sa yo, yo konnen depi yo kanpe yon kamyon, kamyon ap bay yon kòb, yo fè kòb la, y ap, depi yo kanpe machin sou lari a, y ap touche pou sa. Epi e konsa, yo mete yo kanpe nan yon zòn, y ap fè lajan sou non polis. E nèg sa yo, polis ki se swadizan di, swadizan yo di se polis lan, yo mèt konnen gon moun anndan tèl zòn k ap fè dezòd sa a, yo kwè se yon polis li ye, yo wè li, yo menm ankò, yo pa ka di anyen, paske yo konnen si yo di, gen mal, sa ki lonje dwèt lan, avan ki di men sa l wè an, li ka mouri. Men si n ap viv nan yon peyi konsa, mezanmi, kijan n ap viv, kijan n ap fè devlope? Paske devlopman an se touris, se moun ki gen lajan ki pou antre nan peyi a, lè yo antre nan peyi a pou yo wè kisa peyi a bezwen, paske peyi a se yon bèl peyi, li gen mwayen, li ka gon pakèt bagay ki ka vann ladan, epi moun ap antre ladan, epi moun sa yo ap vin kreye biznis, kreye travay, epi y ap fè wout, y ap fè yon seri de bagay, se sa ki koz yon devlopman. Men si nou rete sou krim, epi nou rete bouch fèmen sou tout sa k ap fèt ki pa bon yo, epi nou di, si mwen di l, m ap mouri. Men sa vle di, n ap oblije, n ap mouri an silans. N ap mouri an silans. Ou gen kay ou. Bandi an nan yon chanm dèyè a, avèk nenpòt 3 moun. L ap fè pase mizè. Ou konnen, ou pa ka vi, ou pa ka, ou pa gen yon kò polis serye pou ta rele, paske menm kò polis sa w rele ki serye, ki te ka vin delivre moun sa yo anba men bandi an, se menm polis sa yo sèlman ou rele an, k ap rele moun anndan, k ap rele bandi yo, di men sa w di pou touye. Mezanmi, sa vle di, tout sa yo, se travay pou nou chache yon solisyon sou jan de bagay sa yo, paske tout pwoblèm peyi Dayiti genyen an, se nan sitirans lan li ye wi. Nou twò sitirè, paske tout sa k rive nou, nou sitire l. Tout sa k pase, nou sitire l. Sa vle di, lè w nan sitirans tout sa k rive w, gon jou se ou k ap mouri. Men èske w ta renmen mouri? Non, w pa ta renmen mouri. Men ki sa w fè pou w pa mouri nan kondisyon sa a? Devilis Alfred an mwen kont mwen wè bon se jan de bagay sa yo zanmim jan de bagay sa yo bon m pa tèlman panse ke yo ka yo ta sipoze fè tankou yon diskisyon goumen men m ap gade yon manifestasyon ki te fèt nan zòn Afrik lan. Men, de kisa yo te pale se paske gouvènman te fè yon bagay ki pa t bon. Yo, men, jan yo te fè l lan se paske yo panse pèp la ta pral fè yon manifestasyon kraze brize. Epi pèp la chwazi mete jenou yo nan yon pi gran kafou ki te genyen nan peyi a. Yo met jenou yo atè, epi y ap priye, epi y ap mande chanjman, y ap mande gras pou sa yo wè ki te pase a. Men mwen pa tèlman wè l posib pou pèp ayisyen, tout manifestasyon ni, menm lè sou yon bagay ki pa fè l plezi, tankou yo ta manifeste sou afè Evelyne ki mouri mal. Men m pa wè, si n ap manifeste pou yon bagay ki pa fè nou plezi, sa pa vle di pou nou pran okazyon tou, si m te gen yon pwoblèm avè nou, nou wè m gen yon machin, nou boule l. Si m te gentan, nou te gentan, si nou, yon moun nan mitan foul la ki te gentan rayi, te gentan rayi ti boutik kenkayri m t ap vann ladann nan, ki voye dife ladann, E pa sa yo, e pa jan de, e pa jan de manifestasyon sa yo. Depi se sou jan de manifestasyon sa yo, n ap bay sektè boujwazi a priyorite sou nou, paske sektè boujwazi k ap dirije Ayiti a pa yon sektè boujwazi ki 100% ayisyen. Fò nou respekte sa. Chak jou m ap di nou sa, nou mal pou konprann. Mwen, m di nou sa deja. Mwen pa fè politik, men gen yon seri de bagay yo parèt e politik yo ye, fò m di yo, pou nou menm, pou nou wè ki kote nou gad, kisa. Pati boujwazi Ayiti a, se yon pati boujwazi milat li ye. Moun sa yo, nou pa janm wè yo. Gen youn ladan yo nou toujou wè se paske li te gen yon pwoblèm, li te ale nan yon lòt peyi ki tou prè nou an, pou nou wè li chwazi alèz, l ap fè yon seri de live, l ap pale de nou kounya la. L ap pale anvè nou. Kisa nou konnen k fè l ap pale de, l ap moutre li pou nou konsa, lè l ap pale de nou? Se paske e vi prive l atake, biznis li atake. Ki biznis li genyen, li genyen ki atake? Se kouran nasyonal la ki te sou kont yo, fanmi sa. Sa vle di, kouran, wi, m di nou, kouran peyi Dayiti a, sa yo rele EDH la, se li menm ki te sou kont yo. Sa vle di yo wè y anvi pèdi l. Sa vle di yo, bagay sa yo anvi pa gen biznis sa sou non yo ankò pou kont yo ankò. Se sa k fè yo y ap pale. Sa vle di yo anvi pèdi sa. Men nou menm, kisa pou nou chwazi fè nan pozisyon sa yo? Se sous an sous pou nou chache konnen sa ki bon pou peyi a, ki nan men yo, y ap fè nou pase mizè, nou pa ka benefisye yo jan nou bezwen nan, pou nou retire l nan men yo, pou nou bay li avèk yon pitit tè a, ki se yon Ayisyen ki konn doulè nou. Tout sa nou bezwen nan men yon prezidan pou l ta fè pou peyi a. Wi, prezidan an se yon Ayisyen li ye. Wi, li fèt Okap. Wi, li fèt Gonayiv. Wi, li fèt nan yon zòn kote tout moun fèt. Men, li pa pou kont li. Li pa pou kont li, fòk nou menm nou chwazi fè l plezi. Fè l plezi a se gonfle ponyèt nou avèk li pou li fè sa l bezwen fè a san volonte lòt moun yo. Men, li gen yon volonte lòt moun k ap di l kisa pou l fè, ki pou demoutre nou, k ap ba nou pawòl pou fè nou dòmi, ki pou demoutre nou ke gen yon bagay ki ka fèt, jiskaske ti pati sa a fè tout tan l bezwen fè sou pouvwa a, li benefisye kantite de lajan l bezwen an, yo bay yon lòt fon kou, yo benefisye. Se konsa fanmi an ap chwazi fè l. Chak pati sa yo, yo pran, yo mete a, fè lajan pa yo, epi, e kòmsi se yon biznis. Konprann, se yon biznis. Chak moun ou wè ki moute sou pouvwa a, yo chwazi l, epi pati sa a, gen yon gwoup moun k ap benefisye yon pakèt lajan. Pa bliye m di nou sa. Depi apre Jean Claude Duvalier, chak moun ki moute nan, ki gen, ki prezidan Ayiti, se yon gwoup moun ki mete l epi k ap plen pòch yo kòb. Apre sa, nou p ap wè moun sa yo ankò. Chak moun ki genyen, ki moute pouvwa a, li plen pòch li kòb, nou p ap wè moun sa yo ankò. Rezon pou lakèl nou menm, nou sipoze chache mwayen pou nou stop bagay sa yo. Se kijan pou nou ka stop bagay sa yo, se mete peyi a nan yon pozisyon nan men pèp la. Se pa vyolans. Se pa vyolans. Mete peyi a nan men nou san vyolans. Pèp la sipoze gen peyi a nan men l san vyolans, epi moun yo chwazi pou prezidan an, nou menm nou chwazi gen kontwòl li san vyolans. Epi kounya la, n ap fè l fè travay ke nou bezwen an, andeyò de sa yo menm yo bezwen an. Nou menm nou bezwen sekirite. Lòt pèp la bezwen ensekirite. Swiv byen pou nou wè. Lè w antre nan gran peyi, biznis kole ak biznis. Kèlkeswa l te yon whatever biznis la, tout biznis kole avèk biznis. Lè w antre Ayiti, ou pi fasil wè ti machann ki gen panye sou tèt yo, bann malèrèz yo, yo anpile kò yo sou yon pakèt fatra y ap vann. La, yo pa gen pwoblèm. Yo pa gen pwoblèm pou yo wè bann ti malèrèz sa yo sou yon pakèt pil fatra ap vann pou chache lavi pou yo manje avèk pitit yo. Yo pa gen pwoblèm sa. Jamè. Yo pa gen pwoblèm sa yo. Men afè bagay pou yo ta wè yon malèrèz ap vin fè yon biznis nan zòn kote yo gen biznis pa yo, non y ap fè kraze l. Moun sa yo, yo bezwen tout pou kont yo. Yo pa dakò pou ou fè pwogrè anba men yo. Nou menm lè fòk nou kale je nou pou nou wè tout ti bagay sa yo, se yo menm ki toujou koz yon pwoblèm. Ou konprann? Tankou dènyèman, lè nou boule, tankou jan nou te boule biznis ki te ap, gon seri de biznis nou boule, ki nou wè se Ayisyen k ap travay ladan l. Menm lè li ka pou yon milat, men fò nou kantite sa yo, yo enpòtan. Paske lè moun nan gen yon biznis, se nou menm ki travay ladan l, se pa lòt moun. Li bon. Se sa nou bezwen, se biznis nou bezwen nan peyi Dayiti. Paske lè gen biznis nan peyi a, lè moun y ap vann, nou fè kòb. Lè nou fè kòb la, li itil nou. Paske se pa yon bagay ki, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil pou moun jwenn travay. Men lè yon moun gen yon biznis, li jwenn travay, fòk nou aplodi sa. Travay sa a li moun nan jwenn nan, li ka ede fanmi l, li ka ede pitit li, li ka ede yon pakèt lòt moun avè l. Men kisa nou menm pou nou chwazi fè? Nou fè manifestasyon nan peyi a pou yo ba nou sekirite. Nou ka fè yon manifestasyon nan peyi a pou yo kapab travay sou teknoloji vakabon k ap telefòne nou nan telefòn pandan ke pitit nou anba men yo. Paske se pa yon bagay k ap fèt ni yè, ni jodi an. Se pi gwo pwoblèm nou wi k ap travèse nou la. Nou ka chwazi pa vle pale si nou gon pitit nou ki nan menm kay avè nou k anba men yon vakabon k ap ki kidnape l. Ou nan ou nan ou nan chanm devan, pitit ou a kidnape nan chanm dèyè anba men yon moun. Epi l ap mande w 100 000 dola ameriken. Swiv byen, lè yon kidnapè ap kidnape yon malerèz l ap mande l 100 000 dola ameriken. Ou panse kidnapè a sòt? Non l pa sòt. Li pa sòt. Si l te sòt, m panse ke se paske l gentan konnen kòb l ap mande w la ou p ap ba li l, plan l se pou l te gentan touye moun sa. Lè l touye l la, l te gentan gen plan pou l touye l paske l gentan konnen w pa ka jwenn 100 000 dola. Kote l konnen w pral jwenn 100 000 dola sa? Ou pran tan fò w gentan wè se yon pawòl li ba w kenbe, paske l gentan konnen w p ap jwenn kòb sa. Depi kidnapè ap kidnape Ayisyen, konbyen fwa ou wè yon kidnapè kidnape yon moun nan sektè boujwazi a? Tankou yon pitit prezidan, yon pitit minis, yon pitit majistra, yon pitit yon kazèk. Hum? Konbyen fwa ou wè yo kidnape youn nan moun sa yo? Men kòb y ap mande, men lè yo kidnape yon ti malèrèz, yo touye l, epi yo mande yon pakèt lajan, ou pa gentan wè se yon plan? Fòk nou respekte lè gen yon plan ki gentan trase avèk lè yon moun nan vle pase nou nan betiz. Paske, si moun nan pa t vle pase w nan betiz, èske li ta mande w, li ta mande w 20 mil, li ta mande w 20 goud, 15 goud? Paske malèrèz yo se kòb sa yo gen nan sakit yo. 500 goud, 200 goud, se sa yo gen nan sakit yo, ta mande w li. Men yo mande w 10 000 dola. Ou gentan wè sa, fòk ou gentan met nan tèt ou sa se yon plan moun nan chwazi pou l touye pitit ou a, but li ba w yon pawòl kenbe. Epi definitivman sa k dwòl la, l rele w nan telefòn ankò, li mande w 10 000 dola. Sa vle di, li rele w nan telefòn nan lendi, Sa rive jous lòt lendi. Moun nan fè yon semèn nan men l. Epi ban m ba w byen. Sa k dwòl la, semèn moun nan fè anba men kidnapè a, l fè yon semèn anndan yon chanm kay. Tankou madanm ni, l ap moute sou moun nan, l ap fè sa l vle avè l, l ap pase l nan tenten, l ap di l tout sa l vle tande. Pase, l ap pase nou nan tenten. Kòman fè l ap pase nou nan tenten? Si l ap moute sou moun nan, l ap fè tout sa l vle a moun nan epi l ap mande w 10 000 dola, l gentan konnen ou p ap jwenn 10 000 dola. Sa vle di li menm se plezi l l ap pran a moun sa a jiskaske lè l fin pran tout plezi l epi pou l tiye l. Paske l konnen w pa ka jwenn 10 000 dola. Si yon kidnapè bezwen 10 000 dola ameriken, why li pa pran yon pitit nèg ki prezidan yo, why li pa pran yon pitit yon fanmi nèg ki nan gouvènman yo, why li pa pran yon moun nan sektè boujwazi a. E sektè boujwazi a se la l te ka jwenn 10 000 dola pou yo te ka lè yo kidnape yon moun pou l ta peye l. Ou janm wè yo kidnape moun ki ka ba yo 10 000 dola ameriken an? Eseye kidnape youn pou nou wè. Si nou se si ke kidnapè Ayiti vre, vrè kidnapè m tande k gen Ayiti yo. E kidnape, se sektè boujwazi a pou yo kidnape. Lè w kidnape nan sektè boujwazi a, w ap wè si p ap gen sekirite nan peyi Dayiti. Toutan se ti malèrèz n ap kidnape, y ap mouri. N ap kidnape yo pou nou touye yo epi n ap mande moun yo lajan. Pèp la pa janm fè anyen. Pèp la ap toujou soufri. Men pèp la li menm, li pa janm ouvè je l pou l mande sekirite nan peyi a. Mande, gon seri, gon pakèt pitit malèrèz nan peyi Dayiti ki gen nivo. Edikasyon yo fèt. Yo al lekòl. Yo aprann. Poukisa yo pa pran yo? Fè yon sant avè yo. Epi pou yo ba yo zam. Ba yo teknik kijan pou yo antre nan yon seri zòn pou yo dekouvri bandi. Non, yo pap janm fè l. Ou pap janm wè yon bagay konsa fèt nan peyi Dayiti. Paske li pap bon pou yo. Li pap bon pou nèg k ap dirije peyi yo. Yo renmen lè peyi a konsa. Paske tout biznis yo toujou ap mache. Biznis yo mache lè konsa. Lè biznis moun nan ap mache, nan nenpòt jan peyi a ye, sa pa, anyen pa deranje l. Anyen pa deranje l. Y ap di w nèg la bandi. E malèrèz bandi ap touye. Yo di w nèg la kidnapè, se ti malerèz l ap kidnape. W ap mande yon ti malèrèz 10 000 dola, 100 000 dola, 200 000 dola, 50 000 dola. Sa vle di, nan tèt ou ap pase malèrèz la. Plan w se pou w gentan moute sou pitit moun nan ki anba mòn nan, epi lè w fin satisfè tèt ou avèk bandi Kotonou, w ap touye l. Paske moun nan ou gentan konnen l p ap jwenn lajan vre pou l ba ou. Si w te gen plan pou kidnape yon moun pou lage l, w ap mande l 200 goud, 300 goud. Paske se ti kòb sa malèrèz yo ka jwenn. Lè yo ka, gen malèrèz ki pase, ki pran lari depi a 5 è di maten avèk yon fi gaze sou tèt li. Yo mi se timoun lakay li l tounen bay vann, li tounen bay manje yo. Yo pa vann. Avèk bandi gen dwa pran 2 grenn ladan yo, oubyen kèk malerèz oubyen malere parèj li ka pran de twa grenn kredi. Li pa tounen avèk yon 100 goud nan pòch li pou l al peye, pou l al achte, pou si gon kouran yo peye, pou si yon fil kouran yo ba li kòm yon fil priz kouran yo ba li pou 20 goud pou l al peye moun nan. Li pa genyen l. Epi ou kidnape pitit moun sa a dèske li dèske ou wè l abiye avèk bèl inifòm, l ap fè ti efò ak tèt li, dèske ou wè li bèl, oubyen ou bezyen vyole l, kounye a ou pran pòz ou kidnape l, ou fè konbyen tan avè l, ou fin moute sou li, ou fè sa w vle avè l, ou tiye l epi ou di w te mande 10 000 dola. Non, se pa vre. Lè yon moun nan mande w lajan sa, se plan moun nan, fò w gentan konnen l gentan bezwen tiye l. Depi w wè moun nan kidnape pitit ou l mande 10 000 dola, ou mèt kòmanse fouye yon tou bò lakay ou. Rele yon bòs sèkèy, kòmanse bay fè sèkèy li. Depi w tande yon moun touye, ta yon moun kidnape pitit ou, l mande w 10 000 dola ameriken, rele yon bòs sèkèy, epi kòmanse al nan simetyè kote gen plas ou konnen w pral antere l la, kòmanse fouye tou pou w antere l. Paske l gentan konnen w pap jwenn kòb sa vre. E touye l bezyen touye l. Sa l bezyen fè avè l la, l ap fin fè l epi li tiye l. Ase souvan, Se yon pakèt jèn moun yo fè sa. Yo pap fè granmoun yo, gran granmoun sa yo pa bezwen granmoun yo. Se pakèt jenès la menm. Epi yo wè byen, yo ap fè jenès yo fè sa yo, se pa jenès kòmsi yo konnen ki sèvo vid non. Yo fè yon moun yo wè ki ka ede peyi Dayiti demen si Dye ve. Valè kokorat ki gen nan lari peyi Dayiti k ap mache ki pa menm jwenn kote pou yo dòmi, yo janm kidnape yo, ki nan dènyè fatra, nan dènyè bwa pòt a Leyogàn, yo janm kidnape yo? Non. Yo chwazi sa yo wè ki ka itil peyi a demen si Dye ve, y ap kidnape l, yo di, yo mande w 10 000 dola, men e pa kidnape yo ka kidnape l vre, tankou e pa lajan an ki enterese yo vre. Se avni moun nan yo wè yo bezwen detwi moun sa a. Poutèt avni l. Men pa detwi l, li pa lajan. E pa paske lajan ou pa t genyen pou te bay ki fè yo tiye Evelyne, ki fè yo tiye lòt. No. Plan moun nan te gentan gen nan tèt li a se pou l te tiye moun nan depi l te pran l. Men li chwazi mande w 10 000 dola, l gentan konnen w pa ka jwenn 10 000 dola. Men nou menm nan peyi Dayiti, N ap sibi bagay sa a sa fè lontan sa. Nou sipoze mete pye nou deyò, mete jenou nou atè, mande moun yo pou yo ba nou sekirite nan peyi a. Paske gen anpil jenès ki gen bon sans, ki gen bon kè, ki ka fè polis nan peyi Dayiti. Gen yon pakèt jèn gason ki gen talan nan peyi Dayiti, ki ka fè polis nan peyi a. Sispann kite yo bay bandi zam kòm polis nou. Pou kriminèl ap mennen kriminèl bay polis. Nèg ki ta sipoze mare tout nan boul grenn yo anndan prizon pou krim yo fè. Se yo menm k ap mennen kriminèl ankò bay lapolis. Sispann fè prizon nan mitan pèp. Eseye travay sou prizon yon kote ke pèp la, kote prizon an ka endepandan. Kote gen moun ki ka bay prizon an sekirite. Kote vakabon pa pral pran vakabon parèj yo anndan prizon lè yo vle. Se sa wi ki sa ki devlopman nan yon peyi. Lè w fè yon ti prizon, ou fè yon ti kay nan yon zòn, ou gen yon ti kay, yo nou di l se prizon, kote vagabon an annik antre lè l vle al pran moun nan. Epi nou di prizon kraze. Non sa pa prizon. Yon chanm kay ou te genyen, moun sa yo te nan depo, y al pran yo. Ou pran ti de grenn ti twa ti prizon, ou fè yon ti de twa ti fè fòje, nèg la ka annik rale lamen li, li kase li antre anndan. Non, sa pa prizon. Nou gen kote nou ka fè prizon nan peyi Dayiti. E mwen menm si nou vle, m ka ba nou tè Lagonav pou nou fè prizon. Ou pa fouti di m si w ta fè yon prizon Lagonav pou w mete yon, pou w pran yon bandi w al mete l nan prizon Lagonav pou l al ladan l. E yon prizon ta sipoze endepandan. Yon prizon pa ta si, yon pòs polis ta sipoze nenpòt kote nan yon zòn. Paske lè w arete yon moun, ou sipoze antre nan yon pòs polis avè l. Ou fè dosye moun nan, ou jije moun nan pou w wè kijan moun nan ye. Si moun sa ka lage nan demen si Dye ve, ou lage l. Men gen de moun, ou pran ni demen si Dye ve, e yon lòt, yon kamyon sipoze vin pran moun sa, avèk byen, yon kamyon ki gen moun ki byen serye ladan l, pran moun sa, foure l anndan yon prizon. E prizon sa pa ta sipoze nan mitan yon ti pèp. O wi, Anèl nan prizon. Bon mwen pa gon moun nan peyi Dayiti ki ka di nan ki prizon Anèl ye. Yap chwazi yon moun kap fè jou, bann jounalis sousou ki nan mitan l kap fè entèvyou avè l yo ka di w ki kote l ye paske l rele yo nan telefòn. Alò, vrè prizon nan Etazini, gen yon bwat telefòn, yo mete minit, pou mete minit pou moun nan pou l rele w pandan yon minit pou l di w sa l ap di w nan yon segonn. Nèg la gen nenpòt 3 4 telefòn bò kote l anndan prizon m tande. Wouy! Nèg la gen nenpòt 3 4 telefòn bò kote li m tande l anndan li nan prizon. Jounalis ap fè entèvyou avè l. Ou konn sa k dwòl la, misye gen fòmasyon pase yon jounalis ki nan lari, ou tande moun sa nan prizon. N ap pase moun nan tenten. Sa se nan tenten n ap pase yon moun, mezanmi. Paske yon prizon ta sipoze endepandan e yon kote, kote lè moun sa yo fin analize moun sa se yon moun ki merite prizon, y al mete l nan prizon. Ou pa konprann? Nou fè yon pakèt ti kay nan mitan yon mas pèp. E fòse pri nou nòmal, bandi ap toujou sot anndan n, bandi ap toujou dis, bandi ap toujou dat. Aprè sa y ap ba nou yon pakèt fim, bandi t ap sove, bandi t ap sesi, bandi t ap se lòt. Bon, ki kote nou pran anba? Sa vle di yo pran nou menm pèp ayisyen an, yon seri pèp ki gen nenpòt 20 liv l ap etidye pa jou. Yo pran nou tankou yon pakèt moun ki tèt anba, yon pakèt moun ki pa fòme, yon pakèt moun ki pa t al lekòl. Yo pran nou pou yon pakèt vanipye. Non, fòk nou moutre sektè boujwazi sa k ap dirije peyi Dayiti a, nou ale lekòl. Si nou rete la, nou pa janm pale, nou pa janm fè okenn aksyon sou sa k ap fè nou mal, nou pa ka pale l, n ap toujou sibi. E pa anyen nou bezwen nan peyi Dayiti non. Nou bezwen sekirite nan peyi a. Nou bezwen pou plis sekirite, pou evakye prizon sa k anba bouch nou an, pou yo mete li, konstwi li yon kote ki apa, kote lè moun nan anndan l, ke l anndan l nèt. Epi nou bezwen de moun serye ki pou veye prizon sa yo, ki pou ap bay, ki pou anndan k ap kontwole bandi kriminèl sa yo. Epi nou bezwen polis Dayiti an pou li pran travay li an men. Men pa polis sa k gen la kounye a non. Swiv byen pou nou wè. Polis ki nan peyi, polis ki Ayiti la yo, ki ti polisye sa yo. Nèg yo ti inifòm yo yo met sou yo. Y ap veye anwo, y ap veye anba wi. Paske gen nèg ki a zam nan men yo kounye la yo, e yo polis wi. Paske zam sa k nèg bandi yo gen nan men la yo, polis yo pa ka menm kanpe pou m ta di w yon bon distans pou y ap pale tenten avèk nèg sa yo non. Kote yo ye y ap tire yo wi. Ou pa konprann? Nou jis la n ap veye, n ap veye yon seri, n ap veye lè yon krim fèt, tankou yon vagabon di dènyeman. Vagabon an ekri yon estati sou Facebook ke si kote yo te lage Evelyne Sincère an ka klin konsa, ebyen, pito yo kontinye lage moun kote k gen plis fatra yo pou peyi a ka klin. Èske sa se yon pawòl yon imen ta sipoze di pou yon lòt ki mouri? Se la a m ap montre nou pèp ayisyen, nou gen yon pwoblèm mantal. Tout sa ki fèt, ki fè yon lòt mal, paske l pa pou ou, paske se pa moun pa w, ou pa pran, ou pa pran sa pou anyen. E ri ou ri. Poukisa w ap ri nan malè yon lòt? Poukisa w ap pran plezi w nan malè yon lòt moun? Pandansetan w pa menm konn ki kote w gad. Pandansetan w pa menm konnen nan avan 5 minit kisa k pral rive w. Fò w pran san w. Pran san nou, pèp ayisyen. Pran san nou. Panse avèk demen si Dye ve. Pa jis wè jodi a epi nou panse se yon bagay ki pa anyen sa k fèt la, nou just di li pa anyen paske li fini la. Non, li pa fini. Li pa fini. Si nou pa chache yon solisyon, li pap janm fini. Nou pa ka jis rete konsa, nou gentan asèpte ke, pou nou rete asèpte sa gentan fini la. Non. Nou pa ka asèpte sa fini la. Nou sipoze mande sekirite nan peyi a, nou sipoze mande pou Jovenel ba nou sekirite, kreye plis poko polis nan peyi a pou yo ba nou sekirite. Sa k la yo pa gen minisyon nan men yo. Fòk nou mande, fòk sa, se sa pou nou chwazi fè. Chwazi mande sekirite nan peyi a. Peyi a pa gen sekirite, twòp vyolans. Vyolans yo pa, ti vyolans sa yo twò senp. Ou konprann? Vyolans sa yo twò senp. Ou konprann? Si se te yon polisye ki te touye yon moun, ou t ap di sa se yon pwoblèm, yon bagay ki fèt, k ap pase antre yo, epi oke. Se pa janm yon anyen, jan moun yo mouri an, se isit ou tande se polis k ap fè vyolans, apre sa ou gen dwa kèlke, e raman ou tande se yon moun ki touye yon moun, men moun touye, anpil moun touye moun. Men ou pa prèske tande krim yo sere, men pa nou yo nou fè yo twò devan je moun, tankou tout lasent jounen, men nou pa travay sou sa. Lè gon bagay ki fèt nan peyi, nan yon peyi serye, yo chwazi, yo chwazi travay sou jan vyolans lan fèt la pou sa pa repete ankò. Men nou menm nou pa ka chwazi pa janm chache yon solisyon avèk bandi k ap rele nou nan telefòn. Epi nan yon telefòn entèlijan ankò wi. Epi moun nan pa chwazi yon telefòn ki nenpòt telefòn nan lari yo li rele nou non. Li rele nou nan yon entelijan fòn. Kòmsi telefòn sa a, ou ka depi l rele w ou ka menm wè non moun nan, bagay yon seri de bagay ou ka wè nan telefòn nan kote l rele w la. Sa vle di yon telefòn ki aktive sou non yon moun nan yon konpayi. Nou jis la ap rele, oh li te e Li te fèk ap pale avèk mwen la, li di m ban m 10,000 dola, li dis, li dat, li te di m konsa, li dis, li dat, sesi se lòt bò, anmwey, anmwey, solisyon m bezwen sesi se lòt bò pou sè m nan. Wi, m te di, non, m ka konprann sa s on bagay ki vrèman terib. Lè w ap, lè pèp la ap rele. Lè pèp la ap rele wi e m te fèk ap pale avè l la, li t ap voye vòs ban mwen, li t ap voye vwa ban mwen, li t ap dis ban mwen, li t ap sesi se lòt bò ban mwen, li mande mwen 10,000 dola. Premyeman, fò w gentan kalkile 10,000 dola ameriken sa l mande w la oubyen 10,000 dola sa l mande w la, li gentan konnen w p ap jwenn li. Plan l se pou l tiye moun ki nan men l lan. E sa a fò w kalkile l. Dezyèmman, dezyèmman, se pa yon bagay ki fèt. Se pa yon bagay li fè ni premye fwa, ni dezyèm fwa, ni twazyèm fwa. Kounye a, sa pou nou fè, se atake konpayi telefòn yo pou yo ka kòmanse ba nou solisyon moun sa yo. Lè moun nan rele sou telefòn nan, atake rezo yo. Atake adrès telefòn sa a aktive, non moun sa ki gen telefòn nan. Atake yo. Atake kijan pou nou fè yon pwochèn fwa lè yo rele telefòn sa a pou nou konn ki kote telefòn nan ye. Atake e sa yo pou nou atake. Epi mete jan de polis. ki gen sousi. Polis ki pa pran kòb anba anba pou al tire malerèz. Polis ki pa pran kòb anba anba, ki pa bay pèp la sekirite. Ou pa konprann. Nou menm bandi yo, si nou se bandi vre, poukisa nou pa janm kidnape youn nan pati boujwazi yo? Poukisa nou menm gwo tonton bandi sa yo ki gen nan peyi Dayiti, poukisa nou pa kidnape bandi, nou pa kidnape boujwazi yo? Alò nou konn kot tout boujwazi yo rete. Nou konn kote tout nèg ki gen lajan, ki ka ba nou 10,000 dola. Bon mwen m di nou byen, kidnape youn nan pitit gran nèg Ayiti yo. Kidnape youn nan pitit gran nèg Ayiti yo, nèg k ap dirije peyi yo, mande 10,000 dola. Ou kwè kote nou ye a, yo pa gentan konn. Kote nou ye a, yo pa vin pran nou oubyen yo ba nou lajan an nan menm jou a. Sa vle di, kòb nou mande pitit malerèz la vre, se pa kòb la nou, se pa kòb la ki enterese nou vre. Se avni timoun nan ki enterese nou. Pi fò on pakèt jèn ki mouri nan peyi Dayiti, yo pran pòz se kidnape yo tiye, se pa vre, se avni moun nan ki enterese nou, se pa lajan an vre. Paske lajan nou mande yo anvan nou tiye yo a, nou tout gentan konnen nou p ap jwenn yo. Pèp ayisyen sipoze kòmanse mete lespri yo devan tèt yo pou yo konprann. Paske nasyon moun sa yo, yo san konsyans. Paske moun sa yo, yo gen lespri men yo pa gen konsyans. Se de bagay diferan kò a gen ladan nou lèzòm pa ka di, pa ka konprann. Konsyans ou avèk lespri ou se de bagay diferan ki genyen nan kò ou. Konsyans ou se sa Bondye pran kabann li, l dòmi ladan l. Lespri ou, Bondye ladan l tou, men selon jan w travay li, Satan pran plis plezi ladan l. Satan pran plis, Satan pran plis plezi nan lespri w paske lè l atache nan lespri w, li kouri fè w fè yon seri de bagay ou pa t gentan, ou pa panse pou fè yo. Lè Satan pran plezi nan lespri w, se kòmsi m devan volan machin sa a, m dèyè volan machin sa a m ap kondwi l. M pa gade nan retwovizè a avan mwen chanje liy nan pou m fè adwat oubyen pou m fè agoch. M pa gade nan retwovizè a pou m konnen, pou m gade kilès machin ki sou kote m yo. M annik vire, voup! Pase lespri m di m vire, m jis vire, voup! Epi sa w tande a, aksidan. Se konsa lespri w aji. Men lè w gen bon sans epi w ap panse avèk sans ou ki konekte ak konsyans ou, ou kalm, ou poze w, tout sa w ap fè, ou gentan panse pou li. Lender zanmi m, kouzen pa m, ou gentan panse pou li. Paske anvan w fè l, ou kontwole, ou panse avan w fè l. Paske se sa konsyans ou pral di w, èske sa a se yon bagay ou sipoze fè oubyen w pa sipoze fè. E kisa w ap benefisye ladan l e kisa l pral fè w viktim aprè. Se sa ki rele moun ki gen konsyans k ap panse. Men peyi Dayiti, dirijan yo, lè m di nou dirijan, m ap toujou di nou sa, se pa prezidan an. Moun ki gen peyi a kontwòl la. Ay, prezidan an se avan yè. E pa, e dènyeman la, pandan 4 an la, nou tande y ap pale de Jovenel. Nou pa t menm konn Jovenel Moïse sa n ap pale la. Pa gon, m pa kwè nou te menm, nou pa t konn Jovenel. Menm lè nou te annik parèt nou di ba nou bouyi, ba nou boukannen, Ba nou fri, ba nou labouyi, ba nou sesi. Ba nou, e ba nou Jovenel la, nou pa t menm konn Jovenel. Sa se bagay lespri nou kouri, se sa lespri nou kouri di nou fè a, se li nou kouri fè. Sa vle di, moun k ap dirije peyi yo, yo konn kijan pou yo manipile lespri nou. Pou yo lage nou fè sa k pa bon yo. Sa ki pa bon pou nou yo. Men prezidan an pa, Jovenel pa konn yon mèd nan sa n ap pale de Jovenel. Lè nou fè manifestasyon, n ap di fò l ale, fò sesi, fò l ale. Pou Jovenel ale. Kòman pou Jovenel ta ale? Pou Jovenel ta ale se menm jan lè Aristide te ale. Te gen yon kò militè yo te fèt ki t ap travay pou yon lòt, pou yon seri de moun anba anba ki te kòmanse atake yon seri de gwo tèt, yon seri de gwo kote. Yo te gentan konnen nèg, jan nèg sa yo se nèg ki fòme, se nèg ki konprann men sa yo ka fè. Men nèg sa, Aristide, se te yon nèg ki te gen yon vizyon pou pèp li. Men a tout li te gen yon dikte yo t ap ba li, men l te dèyè fè afè pa l. Epi, sa w panse? Yo vin chwazi fè bagay la magouj la konsa, yo pran l. Ebyen, sa k vin pase apre? Nèg sa k t ap travay pou menm moun sa yo, yo konnen demen si Dye vle l ka vin devni yon pwoblèm pou yo toujou, pandan ke yo gen moun pa yo, yo vle bay pouvwa, yo fout yo nan prizon. Se sa m te toujou ap di nou lè Mastèz te di tout sa k ka goumen, yo fout tout nan prizon. Tout sa k ka wè, yo fout yo nan prizon. Ebyen, tout sa k pa wè, ki pa konprann yo, y ap manipile yo. Se la a fò nou konprann. Mezi moun k ap di fò entèl ale, ki bò l prale frè m? Se jan w wè peyi a ye a la, jan w wè misye ap frape a la, pou yo menm se good job misye ap fè la. Good job. Sa yo di l pou l fè, e li l fè. Ou konprann? Sa yo di pou misye fè, se li l fè, pa gon moun ankò. Ti pèp la k ap bat kò l. Mouri l pral mouri. Kijan fò e mouri w pral mouri? Lè w pran lari, ou kraze tout ti machin malere k ap fè taksi nan lari a. Kiyès ki sibi aksyon an? E pa nou menm, e pa ti pèp la k sibi aksyon an? Lè w kraze yon machin yon ti malere, malèrèz ap fè taksi nan lari a, kiyès ou konnen k sibi aksyon an ankò? Nou menm ti pèp la k sibi l. Èske se nan ki machin ou kraze? Ou pran yon machin fatra w kraze l. Kiyès ki sibi l? Nou menm ki sibi l ankò. Men èske konbyen fwa ou kraze yon kòtèj prezidansyèl? Konbyen fwa ou kraze yon machin majistra, depite, kazèk, tout vye bann pati politik sa yo? Konbyen fwa n kraze youn nan machin yo? Konbyen fwa nou kidnape youn nan pati, tout pati politik sa yo? Konbyen fwa nou touye youn nan pitit bann pati politik sa yo? Django. Sa vle di, yo mete nou nan yon mitan ti rezo, yon ti gwoupman n ap manje pwòp tèt nou. N ap manje zong nou. N ap fin manje tout zong nou, nou pral manje dwèt pye nou. Paske se pwòp tèt nou n ap manje ankò. Si w bezwen pou Jovenel ale, atake sektè boujwazi a. Se pa malèrèz yo pou w atake. Toutan se ti malèrèz yo w ap atake, kraze bagay ti malèrèz yo. W ap bay sektè boujwazi ap gen plis priyorite, aprè w pral bezwen antre nan gwo magazen l yo pou al dèyè sa w bezwen. Bagay ou pa t janm vle al achte byen chè nan anndan gwo magazen l yo. Malèrèz yo te konn ap fè w jwenn yo nan lari a, al pran yo pa l e kote yo konn al achte yo Panama, kote yo konn ap pran ap vwayaje al achte bagay an gwo vin mete yo nan mache a. Al mete yo nan mache Ipolit, mete yo nan, vann yo tout pòt a Leyogàn yo, ou te konn ap jwenn yo an gwo nan men yo. Lè w fin kraze yo, ou pral pran yo anndan gwo magazen yo byen chè. Se sa yo menm yo bezwen. Pase magazen yo, lè w antre anndan yo, yo mèt vann 4, 5 bagay yo menm, yo kòmanse, yo fè kòb pou jounen an. Men ti malere yo menm lè y al achte bagay yo nan lòt, nan ti, nan lòt ti, nan ti, nan ti eta ki tou pre yo yo, yo fè 2 jou deyò pou yo vin avè yo. Lè yo vini avè yo, ou achte yo nan men yo pou yon ti mouda monnen, menm lè yo pa tèlman orijinal, men yo gen menm figi avèk orijinal yo, ou poze w, ou viv jan w konnen. Lè sa a, ou mete lespri w anpè. Men, lè w ap mache boule ti malèrèz yo, sa w ka jwenn pi fasil pou w achte pou w viv lan. Boujwazi a kontan, ou pap jwenn sa yo bò lari ankò pou achte, w ap boule yo. Kounye a w pral bezwen pa yo a. Paske pou w jwenn pa yo a, kounye a w pral peye plis kòb. Ou pral oblije ap sanble lajan ameriken pou al achte nan men yo. Ou pa wè peyi Dayiti prèske vin tounen Etazini? Pi fò bagay nan peyi Ayiti, se an ameriken pou lè w bezwen pou achte yo. Kilè n ap wè klè klè menm? Kilè lespri nou ap wè klè? Pou nou wè sa. Nou pa wè tout bagay nan peyi Dayiti prèske vann, chanje vi yo. Tout sa k t ap vann an goud nan peyi Dayiti, nou pa wè se an lajan ameriken pou n achte yo. Kounye a nou pa wè lè nou bezwen yon bagay se goud nou sanble pou n al achte yo an dola. Kounye a la, si m bezwen yon bagay, m bezwen, bon, pou bezwen yon bon vantilatè serye, fò w sanble yon kòb an goud pou al achte lajan ameriken, pou al achte l an ameriken. Si w bezwen yon bon frijidè, vantilatè, fè a repase, tout bagay sa yo nan peyi Dayiti, m pran, ou kounye a se lajan, paske kote yo ap vann yo a, si w bezwen yon bon, youn yon bon bagay nan bagay sa yo, fò w sanble lajan ameriken pou al achte l. Pa gen ba, prèske pa gen bagay an goud ankò. Men ti malèrèz ki konn ap vann, k ap vann yo, k ap refè yo. Ti malèrèz k ap tann lè yo kraze, k ap refè yo, k ap mete yo nan bon fòm yo, k ap ba yo l pou yon ti mouda monnen. Ou annik pase paske w wè li mennen li mete l, li fè yon ti boutik, li mete yo, ou boule l. Lè w boule ti boutik sa a, kounye a w pral oblije al achte l kote yo ap vann, ap jwenn li an lajan ameriken an. W ap oblije al peye l an kòb ameriken pou w achte l. Se sa boujwazi a bezwen wi. Si nou bezwen chanjman pou yo di nou chanjman, yo rele chanjman, atake sektè boujwazi a kote nou konnen nou ka atake yo. Gwo biznis nou konnen yo genyen yo, eseye try fè entèvansyon ladan yo, pa boule yo. Pa mete dife nan bagay biznis ki genyen nan peyi w. Li pa bon pou ou. Men, fè entèvansyon. Moutre yo sa w ka fè. Si yo pa fè tèl jan, fè tèl mannyè. Moutre yo sa w ka fè. Men pa boule yo. Men ki sa w ka fè? Ou ka kanpe detwa devan detwa gwo biznis ou konnen boujwazi a genyen, yon seri de gwo biznis ou konnen yo genyen, epi w bloke yo. Pa boule yo, bloke yo. Y ap kòmanse di w, epi w di w bezwen peyi a gen sekirite. Di w bezwen peyi a fonksyone nan sans li pou w bay peyi a yon chans. Lè sa w ap kòmanse wè, y ap konprann nou. Men si nou oblije se ti bagay malèrèz yo nan lari yo n ap kraze, y ap kontan paske lè nou kraze pa malèrèz yo, nou pral achte pa yo a an ameriken. Poukisa sa nou pa ka wè a la? Nan tout peyi gen ti peni 5 kòb, nou pa wè pa Ayiti pa gen bagay konsa. Sa vle di peyi a prèske tounen yon peyi ameriken san ke, epi se yon peyi goud. Se nou koz. Se nou ki lakoz nou asèpte tou sa nou wè. Fò nou sispann asèpte tou sa nou wè ki pa fè nou plezi, nou pa janm pale de li. Toutan nou asèpte nou pa janm pale de tou sa nou wè ki pa fè nou plezi, n ap sibi. Lè n ap plede sibi, sibi, sibi konsa, li pa bon pou nou. Nou pa ka ap sibi pou nou gon maling bò bouda nou k ap fè nou mal tout lasent jounen, n ap plede mete pansman, mete pansman, epi gen yon senp bagay nou ka annik fè pou li pou l geri. No! Chache solisyon an kote nou wè solisyon an ye a. Chache solisyon an kote nou wè solisyon an ye a. Nou wè solisyon an men kijan l ye. Men solisyon an. Eseye mande pèp k ap dirije peyi a, pandan nou gen yon prezidan, yo di se li ki prezidan, kòm se nou ki te vote l, di l nou bezwen tan polisye nan peyi a. Yo bezwen pou moun enskri, pou yo pran edikasyon, pou yo moutre yo kisa ki rele yon polis, fè moun yo kreye yon kò polis pou yo. Yon kò polis moun ki gen sousi, se pa moun k ap annik al achte twal yo nan stò, k ap annik fè inifòm ni, k al kanpe nan lari a, ki pa menm polisye k ap di moun nan e li se yon papa. E moun nan, oubyen moun nan kanpe, moun nan avèk machin li ap kouri, epi l kanpe li, li di l konsa, li, a, monchè fè lisans ou pi gwo. Konprann, next time fè lisans ou pi gwo. Jan de bagay sa yo fòk nou sispann kite moun ap di nou tout lasent jounen. Paske yon polisye pou kanpe yon moun ki pa gen, yon moun ki pa gen yon machin ni san tag, machin ni san asirans, machin ni san moun nan, machin nan pa gen, moun nan pa gen, moun nan pa gen yon kat idantite, machin nan pa gen, e l ap kouri a pa gen papye, machin nan pa gen yon tag, machin nan pa gen yon asirans, machin nan pa menm sou yon non pèsòn moun, machin nan epi l ap fè taksi. On polis kanpe moun sa, lè moun nan polis la kanpe li, li di, a monchè, polis la, monchè, ou konn lavi a, monchè, ou konn lavi a, ann chache, ou konnen men, jan bagay yo di. Non. W ap kanpe polis, machin sa, w ap mete machin sa kanpe on kote. Moun nan pral fè papye machin nan. Epi l ap fè yon kat idantite, l ap fè lisans li, l ap vin dèyè machin sa. Machin sa pral kanpe yon kote. Nou fè yon gran sant pou te mete machin ilegal sa yo avèk moun ilegal sa yo. Konprann? Bann bagay, moun ilegal sa yo, machin ilegal sa yo k ap fè taksi nan peyi Dayiti, yon seri de bagay san non, moun sa sipoze mete machin sa kanpe yon kote pou jis lè machin sa mèt li ka idantifye l avèk yon bon idantifikasyon. Pou machin nan ap kouri sou yon non yon moun, si yon machin sa frape yon moun, yo wè tag li sou tag sa pou yo konnen tèl moun ki t ap kondi machin sa, pou moun sa peye domajman moun sa. Yo fè m konnen peyi Dayiti si yon moun frape w kounye a, moun nan ap try pou l retounen vin frape w pou l touye w. Paske touye a 10 dola, lòt lè si l frape w la se yon lòt pwoblèm. Poukisa nou pa ka wè sa yo? Se jan de pwoblèm sa yo nou genyen nan peyi Dayiti. Nèg la arete yon machin ki pap kouri nan lari a san idantifikasyon, menm moun nan pa gen yon idantifikasyon, epi vagabon dèyè l pou l tiye l. Ki kote peyi sa a prale? Wi, se pi gwo pwoblèm peyi Dayiti genyen. Se pi gwo pwoblèm peyi Dayiti genyen, Lende. Konprann? Polisye pa ka manje. Polisye ap achte, kan polisye ap fè pòs yon kote nan yon zòn, li dwe machann manje a. Sa se derespektan sa. Se pi gwo derespektan sa. Tout lajan yo atre, tout lajan, mezi se moun yo mete nan pouvwa yo, pati nèg ki gen pouvwa nan peyi Dayiti yo, tout lajan al nan pati bout, pati bouda nèg sa yo. Epi yo pa konn afè polis, yo pa konn afè anyen nan peyi Dayiti, yo pa konn afè sekirite, yo pa bezwen konn anyen nan peyi a. Kijan, yo pa bezwen konn kijan peyi a ap mache. Ou konn sa k bèl la? Peyi a sou 4 pye. Nèg yo pa konn ki lè pou yo chanje sandal nan pye peyi a, lè pou yo benyen, lè pou yo, sa vle di, yo just wè sa peyi a, sa ki k ap antre nan peyi a sèlman y ap pran. Lè w pran yon ti peyi tankou peyi Dayiti, ou gen yon machin ou bezwen voye l nan peyi Dayiti. M a gentan pale de dosye sa yon lòt fwa. Paske peyi Dayiti se yon peyi ki tèt chaje. Pou w gen yon machin pou voye l nan peyi Dayiti, patnè, fò w ta fè 20 tan ap travay pou machin sa ka dedwane. Apre sa, yon lòt nèg annik parèt a yon machin li sot isit avè l. Li pa depanse yon dola. Tout bagay nan peyi Dayiti, fòk ou gon moun pa. Menm lè mond lan mande l wi, men jan peyi Dayiti fè l la diferan. Nètman diferan. Mwen, vye nèg Lagonav sa k rele Joseph sa. M tande, on fake nèg Lagonav misye ye li menm. E m tande l ap vin pran pòz nèg Lagonav li avè m. Ya! M pa ka konprann jan bagay sa yo, kòman fè ti pèp ayisyen ap asèpte tout jan de pawòl sa yo, tout jan de pawòl sa yo gouvènman ap plede di yo tout lasent jounen, epi sa ki tou senp lan yo pa wè l. Dènyè bagay nan peyi Dayiti ap chanje de jou an o jou. M di nou, si nou pa wè sa, nou an reta, paske m di nou, kounye a menm yon ti sache dlo machann yo konn ap mare nan peyi Dayiti. Gon lè n ap rive se nan dola ameriken nou pral achte l. Ebyen, nou p ap bezwen vwayaje vin isit nan peyi Etazini ankò. N ap peyi a tou tounen peyi ameriken. Peyi a tou tounen peyi ameriken nan men nou. Ou pa konprann? Si nou fè tout bagay yo pral bezwen se an dola yo pral bezwen pou n achte l, yon ti peyi goud, peyi mizè. Pa gen pwoblèm. Sa k fè w konnen l bon konsa pou nèg k ap dirije yo? Yo jwenn lajan an pi byen. Paske tou sa yo gen anndan gwo magazen yo, se nan lajan ameriken pou achte yo. Yo tou jwenn kounye a la, lajan an vin pi fasil pou yo. Nou menm ki pa t vle al achte l nan men yo avèk kòb ameriken an, se paske nou pa t gen posibilite kòb ameriken. Kounye a, si tout bagay nan peyi a se ameriken, nou vin gen posibilite pou nou jwenn kòb ameriken. Al achte l nan men yo. Wi, mwen pa tèlman kritike sou fonksyonman polis, polis, swadizan dizan polis yo di ki genyen nan peyi Dayiti yo. Sou jan yo fonksyone paske yo pa touche. E si yon pitit yon polis gen dwa pa al lekòl dèske li pa jwenn kòb lekòl, sa vle di se yon bagay ki vrèman grav. Si yon lekòl ap voye pitit yon polisye tounen, se yon bagay ki egzajere. Si yon lekòl, si yon malèrèz k ap vann diri an bon dra, yon polis dwe l kòb aleken, nou wè sa se yon bagay ki vrèman tèrib. Men fò polisye sa yo sispann kite moun ap pase yo nan tenten. E pou yo pa retire tèt yo nan koripsyon an. Chache mwayen pou yo mete peyi a sou yon bon balans. Ki se sekirite, mete sekirite nan peyi a pou peyi a ka travay. Pou moun ki ka konn valè peyi a ka antre nan peyi a, kreye mwayen pou polis yo ka jwenn plis posibilite. Paske yon peyi pa gen fonksyonman menm, li pa gen touris, li pa gen anyen k ap antre soti ladan l, se krim, se dezòd k ap fèt ladan l. Tout moun antre pè peyi a, sa vle di polis yo prèske pa gen sèvis. Polis Dayiti pa gen sèvis. Se bandi ki gen sèvis nan peyi Dayiti. Bon ou wè menm kriminèl se bandi k ap mennen yo bay pòs polis. Polis Dayiti pa gen sèvis. Konprann? Peyi Dayiti pa gen sèvis. Se kriminèl k ap arete bandi. Konprann? Si se kriminèl k ap arete bandi, mennen nan pòs polis. Si bandi ap arete bandi oubyen kriminèl ap arete kriminèl, mennen nan pòs polis. Polisye yo pa gen sèvis, pou sa yo sipoze ap touche. Men, sa a, ti pati sa a, Nou ka chire pit a Jovenel pou li. Nou ka chire pit avèk gouvènman peyi Dayiti a pou li. Paske si nou mande pou yo ogmante polis yo, pou peyi a ka gen sekirite, pou yo ka sipoze gon montan de polisye pou yo bay chak zòn. Lè yon bagay fèt nan yon zòn pou yo konnen de ki prevyen, de ki mannigans. Paske peyi a, si nan zòn kote w ye a gon dezòd ki fèt, yo sipoze ba w yon lwa, yon iltimatòm men tan, men tan minit pou sa fèt, pou sa fini nan zòn kote w ye a. Yo sipoze ba w yon lòd pou atake zòn sa. Se pou sa ke yon kò polis fèt. Men ou pa ka oblije asèpte pou se polisye. Pou machin ou nan men yon kidnapè. Pou se polisye pou machin ou nan men yon kriminèl. Pou moto ou nan men yon kriminèl. Pou zam ou nan men yon bandi. Pou ap dil fèt atansyon wi. Oh oh. Ou pa ka gen yon machin ki gen yon tag ofisyèl pou l nan men bandi. Pou l nan men yon kriminèl. Ou sipoze nan prizon. Ni ou ni bandi sa sipoze nan menm bawo ap reflechi. Ou sipoze gen yon sanksyon, yon pèn pou sa. Ou nan figi, ou nan figi moun yo kòmsi sa rien n'était. Men, pi gwo pwoblèm ki genyen nan peyi a, lè moun sa yo fè yon seri de bagay, tankou yon seri de polisye fè yon seri de bagay, se kiyès ki pou jije yo? Polisye a mele a bandi, l fè yon zak malonèt, men se kiyès ki pou jije yo? Devan ki moun yo pral jije? Paske moun sa k pral jije yo a, li gentan gen kòb pa l la nan men l deja, yo konnen. Sa vle di, peyi a se nètman klin pou yo klin, klin li. Mete l sou yon lòt ba de rechèch pou yo mete yon lòt nasyon, yon lòt nasyon moun ap dirije l. Lè m pale de lòt nasyon, se pa moun ki soti nan lòt peyi non. Pou yo pran yon seri de moun ki kapab, moun ki gen konesans nan ki moun ki fè, moun ki al lekòl. Yo enskri yo. Lè m di enskri yo, pran non yo, jou yo fèt. Pran jou yo fèt, Pran bon non yo. Non fanmi yo. Papa yo, manman yo. Kote yo fèt. Ou pran tout enfòmasyon jeneral moun nan. Epi ou met, ou enskri l nan sa yo rele polis. Epi ou pase l yon egzamen. Ou fòme l. Sa k pa kapab yo, yo pa ka fè l, yo voye yo lakay yo, yo pa pase. Epi sa, nan 100 premye sa w pran an, on 50 bon, ou gon bon 50. Epi ou pati, ou pati pou yon lòt 100 ankò. Jiskaske w mete moun ki kapab nan peyi a. W ap tande vòlè gen vòlè bay tèt yo non 5 segond, jenay, bagay sa yo e nan machin polis isit m wè non bagay jenay sa yo mwen menm. Epi moun ki gen non sa yo tande nèg sa yo ap chwazi bay tèt yo a menn, yon seri de moun mechan wi menn. Epi e menm, epi chen, yon seri yo gon seri chen ansanm avè yo menn. Chen sa a patnè, depi yo ba l sant sa, e sa kote sou moun nan sèlman l ap al dèyè w wi patnè. Oh oh. Mele mesye. Bandi, kriminèl bay tèt li rele Jenay, e bandi yo bay tèt yo rele 5 segond, epi y ap rive sou ou. Epi polisye yo menm, yo bay tèt yo slow it up. E pa konsa nèg an Foski konn ap di? Ooh la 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 mwen menm genlè mwen menm genlè mwen m toujou di yon moun sa. Si m ta yon politisyen ayisyen, m t ap mouri. Paske m s on nèg, m renmen nève. Premyeman, M genlè t ap mouri oubyen m t ap detwi pi fò moun nan peyi Dayiti. Paske pa janm genyen delivrans san sakrifis. Fòk genyen sakrifis, si pa gen sakrifis pa gen delivrans. Premyeman sa k fè m t ap touye anpil moun nan peyi Dayiti, m t ap oblije chwazi bay prizon nan peyi Dayiti yon sekirite. M t ap bay prizon nan peyi Dayiti sekirite. Kòman? Prizon pa t ap ka nan Pòtoprens. Pòtoprens se kote prens ye. Yo ale kote pou prizon ye. Pòtoprens t ap genyen yon pòs polis. T ap gen lòt bagay ki fè pati polis. Men prizon Pòtoprens, prizon kote yo mete kriminèl sipoze endepandan. M ta pral fè prizon an pou yo yon lòt kote. Pou pi lwen m t ap bati li Lagonav. Genlè e paske e la nèg Lagonav mwen ye. M t ap fè l yon lòt kote. Lè m arete w, mete w nan prizon, m met sekirite anndan prizon sa a, pou m wè ki manman w ak papa w k ap vin devan m, k ap vin di m li vin dèyè w. k ap vin di m l ap vin kraze prizon. 1, l ap pran m fin bati prizon sa a. M t ap mezi se kriminèl pa t ap janm pran chans mennen kriminèl ban mwen. Ou t ap tou nan prizon. M t ap chwazi pou yon moun di tèt li bandi, rele tèt li bandi nan peyi a. M t ap chwazi, m t ap chache bandi pou m ta fè yon te. M pa t ap jwenn. Men, t ap gen polisye ki fòme, ki genyen prensip, ki gen teknik, ki konn kijan pou yo netwaye vagabon k ap fè zak sakrifis sou malèrèz yo. Men domaj, chen gen maleng dèyè tèt kote l pa ka niche l. Nèg ki gen pouvwa, nèg ki gen lajan, nèg ki gen mwayen, yo pa janm gen yon zepeng ki antre nan anba zòtèy yo. Men malere, malèrèz k ap soufri, malèrèz ki pa ka manje, malèrèz ki pa ka menm gon bourèt pou yo pouse yon sak diri pou yo manje, pou y al mete l nan mache pou yo manje, bourèt twò chè pou yo achte. Menm bourèt an bwa yo pa ka fè pou yo ta pote machandiz yo pou y al vann li nan mache. Bandi ap kidnape pitit yo ap mande yo 10 000 dola. Pèp ayisyen, nou mechan pou n asèpte ap pran lajan nan men sektè boujwazi ayisyen yo pou nou prije malèrèz yo konsa. Paske lè m pale de nèg ki gen lajan k ap viv nan peyi yo, ki gen gwo biznis yo, nou konn kiyès nèg yo ye. Zye yo pa nwa non. Gazman te di sa. Gazman, atis pa m. Li te di sa. Zye yo pa nwa. On pakèt nèg zye vèt. Gen moun ki konprann ki pale wi. Yo pa pale klè, yo pale an parabòl. Men pèp ayisyen an pa konprann, pèp ayisyen an pa aprann, pèp ayisyen an mal wè, yo mal konprann, yo pran bagay yo alanvè. Wè pèp ayisyen an si tèlman pran tout bagay diferan nan tout sa diferan. Fi a annik di moun yo pou yo plante dlo. Le mond antye depi se kote gen ayisyen ou wè tout ap plante dlo. Sa vle di fi a voye yon lòbèy. Epi fi a fin pale wi papa. Fi a fini pale, li di nou plante dlo a, li fini pale. Li di nou li nou pa konprann, men sa ou wè l di a l fini. Nou menm ki nan Pòtoprens, se nan yon dezè wi nou ye. Dezè fènal, nan mizè nou ye. Eseye evakye Pòtoprens. Bay boujwa yo tè yo. Ba yo vag avèk jan y ap prije nou an. Pran al nan bidonvil yo. Tounen nan vil kote nou fèt yo pou nou wè. Epi fè yo bati lekòl pou nou. Fè yo bati lekòl, fè yo fè wout. Epi nou menm plante dlo, kòm se dlo m tande fi a te di, plante dlo. Pou nou wè kijan lavi nou ap bèl. Retire kò nou anba men mechan sa yo k ap manje nou Pòtoprens lan. Nou pran, nou peye yon pakèt lajan nou pati al nan lòt peyi, nou tounen al anba men yo ankò, nou twouve kote nou te ye a. Nou, Ayisyen gon ti bagay lakay li. Anvan m ale, ban m di sa. Ayisyen an fè 30 an lakay li, li p ap travay. Men paske l toujou jwenn moun ki toujou ba l manje, li toujou boukannen glas li avèk zanmi li, li jwenn yon ti bagay li manje apre 30 an. Li panse se konsa tout peyi ye. Lè l chwazi lavi a kòmanse pi di pou li nan peyi a, epi yo kole yon ti kòb pou li, li pati. Paske kote l pati a, lè l rive, li pa jwenn zanmi, zanmitay, yon seri de bagay jan l ta sipoze alèz, tankou lè l te Pòtoprens. Li gentan pa bon. Li gentan pa alèz paske li pa jwenn kote pou l chita san fè anyen. Fòk l al travay, fòk li leve pou l manje. Paske depi w kite peyi w, w al nan lòt peyi, ou pa sou kont moun. Sa vle di, ou sipoze travay, ou sipoze al fè yon seri de bagay pou manje. Definitivman, sa w chwazi pou fè? Ou fè yon fondasyon. Ou kreye yon fondasyon ak tèt ou, avèk avni w, ou chache mwayen, ou travay, ou fè yon seri de bagay ke ou bezwen. Epi, pou retire mani chita san fè anyen Ayiti a nan tèt ou. Men si w kite l toujou nan lespri w la, toujou al kanpe anndan gwo pèk, anndan pèk, anndan bank bòlèt Pè Etènèl oubyen che Toto, toujou pase al tcheke ti zanmi, al tcheke entèl, tcheke entèl, w ap fout mouri monchè. Si w panse konsa lè w pati nan lòt peyi w ap toujou jwenn li, li pa bon, li pa bon konsa monchè. Fò w peye bil pou w dòmi. Wi ou ka jwenn zanmi ede w, men kote pou dòmi, bil ou, fanmi w, fò w peye pou yo. Men paske ou gen pou peye bil, paske ou gen pou leve chak maten pou al travay, ou pa santi w alèz, peyi a pa bon. Men si w wè l pa bon, se paske w ap mal fonksyone. Men depi w pa respekte prensip peyi a, ou fè sa yo di w pou fè a, paske yo te gentan aksepte w pou w vini deja. Depi w respekte tout sa yo di w pou fè nan lòd ou sipoze, nan disiplin ou sipoze mande w yo, w ap viv. Men, elas, elas, mwen menm, sa m ka di pou pèp ayisyen an, ann pa chita peze sou afè prezidan, ann chache retire twòp koripsyon nan kè nou, move lespri nan tèt nou, paske pifò pèp ayisyen an mouri nan lahèn, kisa l ye? Se paske ou pa renmen, ou pa renmen dèske li leve maten an avèk yon tenis ki pi nèf, oubyen yon mayo, oubyen yon wadèvè ki pi alèz pase w, ou pa renmen l, epi ou panse demen l ka vin pa zanmi w, ou touye l. Men, m pa plis baze m koripsyon Ayiti a, m pa baze m sou koripsyon Ayiti a tankou di gen yon bagay ki vrèman politik, men li vrèman plis baze sou lahèn. Tankou egzanp, m ap pran egzanp lan klè wi, sou Ginou Mondezi, lè Valdo te touye Ginou, Valdo te touye Ginou se paske Ginou te kòmanse ap vwayaje, Epi lè l te gen zanmi li, yon zanmi li te genyen nan lespri Valdo, fanm nan kòmanse gen nan travay nan radyo, l ap fè fim, fanm nan eklere, Valdo vin tonbe nan jalouzi, epi l te touye Ginou. Sa te rete konsa, fanmi an te pèdi Ginou nèt, anojou yo toujou ap pale de Ginou Mondezi, men l te mouri, e Valdo nan wayòm ni ap rejwi avèk tout kontantman l san ke l pa menm gen yon epeng ki pike l. E sa te vin rive dènyeman krim ki te mal ankò ke m t ap gade, se te Ogis ki te mouri bò lanmè a, te nèg yo mete l kanpe, al jwenn moun k ap tiye w la non, al jwenn moun k ap tiye w la non. Epi nèg yo jis rale ti gason sa, yo te tiye l. Moun ki tiye l yo aktyèlman ap nan bèl wayòm yo ap pran plezi yo. E dènyeman ankò, de timoun ki t ap danse yo, e sa yo, sa se bagay m ap di nou ki, tankou ti, pa Ginou an m pran sou afè hèn e rayiman, m ap pran ankò sou afè yon lòt rayiman ankò, se mesye sa ki tiye de timoun yo. Epi ki rezon pou tiye de timoun ki al mande w kòb yo pou yo al achte rad pou yo danse pou yon atis ke l fè tout tan l, avni l se te pou l kisa? Se te pou l danse, tout avni yo se te pou yo danse, pou yo te vin ap danse. Poukisa yo te bezwen ap prepare dans yo? Se pou yo te ka al fè sèn, pou yo danse pou moun k ap fè sèn. Men si yo pral jwenn kon ti kontra yo pou yo ka kòmanse soti nan tou kote yo te ye a. Poukisa se lanmò yo benefisye? Aktyèlman la a pa janm gon moun ki pral konnen si nèg sa nan prizon a si l pa nan prizon. Paske tout bagay Ayiti, se jou pou jou, dat pou dat, yo chonje w. Apre jou, apre sa, moun nan nan bon wayòm ni. E ankò, Evelyne vin mouri. Evelyne vin mouri la bim, apre 2 timoun sa yo, nèg sa yo te touye la, se lanmò Evelyne. Epi, e apre lanmò Evelyne nan, epi yo di w nèg sa yo nan prizon. Yo di w ke a yon kriminèl la te pran lòt kriminèl la, li mennen li bay sitirè polisye yo. Epi kriminèl pran yon kriminèl, li mennen l bay yon kò polis sitirè. E sa w tande a tou, ou pral tande de twa jou, sa fini. Men kisa w toujou tande dèyè yo, yo pote non kidnapè. Men kisa fè m wè e pa kidnapè kidnape vre, se lahèn, se jalouzi, se rayisans ki tout ki gen bagay ki anndan peyi Dayiti. Sa se tout, e tout ki koz peyi ap mal mache konsa, yo lage chaj yo, yo toujou di se kidnapè. Paske si se te yon kidnapè ki te kidnape Evelyne, li t ap mande l 20 goud, 200 goud. Paske pou ou kidnape yon moun pou lajan, ou konn moun nan. Se premye bagay lè w kidnape yon moun ou konnen. Kèlkeswa zak ou wè k rive yon moun sou siy sa yo, se yon moun ki konnen w ki fè l. Yon moun ki pa konnen w pa konn anyen de ou. E sa k fè yo toujou di w, tout sa k rive w, se yon moun antouraj ou ki pwente dwèt sou ou sa rive w. Moun ki pa konnen w, sa l konnen de ou, kiyès li konnen w ye. Maybe si l wè w abiye, l ka pran yon chans sou ou, men l pa menm konn kijan l pral rele w. Ou pa konprann. Kiyès li pral rele? Telefòn li gen dwa wè non tout non moun, pa gen moun ki telefòn ki save, si pou ta di sa se non manman m, sa se non manman m. Non, li wè yon non nan telefòn ou, l ap rele yon moun, moun l ap rele a, l pa konn kiyès l ap rele. Sa vle di, tout sa w wè k ap fèt nan peyi Dayiti, li soti sou yon jalouzi, yon rayis, yon kòmsi yon rayisman, kòmsi moun pa renmen w, li just ap detwi lavi w nenpòt ki jan, but yo chwazi kidnape. Rezon k fè m di se pa kidnape. Si yon kidnapè bezwen lajan, nan sektè boujwazi a, yo konn ki koyès pou y al kidnape, pou ka ba yo kòb egzakteman yo mande a. Lè w kidnape yon moun, ou mande yon lajan, ou egzakteman ou gentan konnen moun sa ka ba w lajan. E pa yon rans. Di m w ap kidnape yon moun, ou pral fè pri, sesi se lòt bò, ou gentan konnen. Ou ka fè pri wi, men pri w ap fè a ou gentan konnen moun nan ap rive nan montan l ap ba w, lajan w ap mande l la, ap ba ou l paske moun sa, ou konnen l gen lajan. Men si w ap kidnape yon malerèz, manman l mouri, de sè ka fonksyone, e Ou wè yo bèl, timoun y ap prepare avni yo, ou tonbe fè jalouzi, demen si Dye vle ou ka panse fanm nan ka pa renmen w paske ou gen dwa nan move direksyon. Oubyen, fanm nan dekouvri ou se yon move moun, ou touye l. Paske gen de nèg ou renmen nan lari a, vrèman ou gen dwa nan yon kamyonèt, ou moute nan yon kamyonèt, oubyen ou moute nan yon machin, oubyen nan yon mache, oubyen nan yon lekòl, epi ou yon ti gason, w ap koze avè w nan koze nou vin renmen. Ou pa konn anyen de li. Men apre w fin renmen avè l, ou pral kòmanse ap wè kiyès moun li ye. Epi nan sa tou, gen kèk ti bagay ou pa t konnen, li gen dwa gen ti zanmi k konnen, k ap di w oubyen tou nan al lakay li, san ke l gen dwa pa t konnen se mennaj ou, epi w al tonbe sou yon move je ansanm avèk li, epi l tout fin avè w la. E jan de bagay sa yo, se fòt, nou konnen se toujou mal konprann, men lavi Ayiti, se konsa pi fò moun ap mouri. Men yo toujou ba yo non kidnapè, se se bon. Men m di nou sa, pi bon, on kidnapè, ou se on kidnapè vre. Bon, bann nèg ki te kidnapè nan peyi Dayiti yo, nou te wè. Lè gwo tèt milèt yo t ap kidnape moun yo, nou te toujou wè yo, lè yo te pran arete chèf kidnaping, epi kisa yo te ye, se te milat, se te sesi. Bon, mwen m pa fè, bon, m kite rès bagay sa yo, paske twòp bagay, mezanmi, twòp bagay, fò nou sispann sa, paske nou se yon sèl, konprann, nou se yon sèl, e pi gwo bagay m ka di nou pou nou nan tèt nou, anvan m ale, pi gwo konsèy m ka ba nou anvan m ale, nou menm Ayisyen, nan peyi Dayiti, moun k ap viv anndan peyi Dayiti, espesyalman anndan kapital Pòtoprens. Konsèy mwen gen pou moun ki ap viv anndan kapital Pòtoprens yo, si nou pa vle mete tèt nou ansanm, si nou pa vle mete tèt nou ansanm, tèt nou, ak kò nou ansanm, fizikman, nou pa vle, m di sa ankò, si nou pa vle mete tèt nou a tout kò nou ansanm fizikman pou nou e chavire peyi a, retire sa ki pa bon ladan l, pou nou peyi de peyi a sou yon bon direksyon, pou nou rete ladan l an silans, men sa k pral pase nou. Lòt nasyon yo, lòt moun ki bezwen peyi Pòtoprens, ki bezwen kapital la nan men nou yo, ap pran l nan men nou, y ap mete, yo, nou menm nou pa t vle mete tèt nou ansanm ak tout kò nou fizikman, y ap kòmanse mete tèt nou ansanm, tèt nou sèlman nan ansanm, kò nou ap ansanm yon lòt kote. Konprann? Si nou pa vle mete tèt nou ansanm ak kò nou fizikman pou nou ed fè peyi Dayiti avanse, y ap chwazi mete tèt nou ansanm, kò nou ansanm, epi yo fè peyi a pran yon lòt direksyon nan men nou. Pa bliye sa m di a non. Si nou pa vle mete tèt nou ak kò nou ansanm fizikman pou nou fè peyi a avanse, lòt moun k ap dirije peyi a ap mete tèt nou ansanm, kò nou ansanm, epi yo pran peyi a, yo fè l mache nan direksyon pa yo. Pase lè sa a, se tèt nou k ap ansanm, men kò nou p ap ansanm. A sonje sa m te di a? Si nou pa vle mete tèt nou ansanm ak kò nou ansanm, fizikman pou tout ansanm pou nou fè peyi a mache, lòt nasyon ap fè peyi a mache san kò nou, san tèt nou pa menm kote. Se te Frèt Frèchonnès. NPJTJPZ. Pa bliye, pa bliye, m di nou sa, chak dimanch, chak mèkredi, m ap toujou vini sou konsèy sa. Ayisyen, mete tèt nou ansanm. Ayisyen, mete tèt nou ansanm. Sonje m di nou sa, se dènye pawòl mwen te gen pou m te di nou jodi an. Mèsi anpil. Mete tèt nou ansanm a tout kò nou, fizikman, pou nou fè peyi a mache. Si nou pa fè l konsa, lòt moun yo ap pran tèt nou ak kò nou, yo mete yo yon lòt kote separeman, epi y ap fè peyi a mache jan yo vle. Paske nou wè peyi a ap kòmanse mache nan direksyon nou pa renmen ni. Paske m di nou sa, sonje Ayiti te gen peni, kounye a l pa gen peni ankò, peyi a tout sa w bezwen se ann ameriken. Peyi a vin tounen peyi ameriken san ke moun yo pa ka manje. Polis pa ka touche, se te dènye pawòl mwen te gen pou m di nou. Pa bay a mèkredi.